avè m ankò, fè m konnen si w pa renmen m, lòt, oh, vye Jimmy, vye men mwen, vye mwen la wi frè, ou nan fè m ap kriye pou mwen la wi, oh, si w pa renmen m ankò, fè m konnen, di m, m tiye tèt mwen wi, vye mwen menm wi, Bondye beni mwen. E pa bon m pi bon non frè, e pa bon m bon non, men Bondye beni m. M se grenn nèg manman m te byen benyen mwen avan m vin bò isi a frè m. Antouka jan sa ye la, jodi a se fèt Kèkèt e vye zanmi nou, vye alye nou, Mèt Cho, m pa ka pa jwe pou li. Pitit gason mwen, m lakou New Jersey la, m pa ka pa jwe pou li. Men e pa bon m pi bon non frè, men e pa bon m pi bon. An, ou panse e bon m pi bon? Non. E pa bon m pi bon non frè. Kou n ap wè fanm ap kriye, oh kisa m manke mwen menm, oh ki travay m pa fè pou ap fè m sa. Vye Jimmy. A di, se yon blès li ye. Kòmsi flannè a frè se yon blès li ye. Ou pa ranse avèk yon flannè, flannè a se yon blès li ye. Kou n ap wè fanm ap kriye pou la, oh mezanmi kisa m pa, oh kisa m pa merite la, kisa m pa fè. Kou n ap wè mwen menm m pran pòz m pa sou sa, m pran pòz m pa tande. M trè serye, m move, manti wi papa, m manti wi, e m renmen afè m. Antouka rapid rapid la, Linou cheri mèt cho, ouvè kò kay manman cho a, Linou cheri ouvè kò kay manman cho a. Sa ye manman oryè cho, ouvè kò w kale kò w ay cho peyi a la. Antouka rapid rapid la, n ap jwe, n ap jwe pou zanmi nou. Nou pral di misye dyòl anpil. Antouka, n ap pral rantre nan cho peyi a la rapid rapid. N ap fin jwe pou Kèkèt. Kèkèt ouvè kò w kale kò w. Wi! Kisa l fè? Kèkèt fete zanmi m, bòn fèt. Tout imaj 509, staff mwen. Antouka Kèkèt fete. Jodi a se pa Kèkèt mèt cho fete. Vin pran konpa. Jodi a se pa w. Chante, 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 chante. Yeah, yeah, yeah. Tout sa ou vle. Nou pral antre nan pwomosyon mèt cho a. Epi m lage cho peyi a. Jimmy Danger bon lò. Kèkèt fete. Kèkèt ouvè kò kale kò wa. Ou gen cho. Fete. Ah, kite m jwe non. Oh, oh. Kite pou Kèkèt. Kite Kèkèt enjoy a. E Kèkèt sa fè pa nou, hein. Kèkèt, tout imaj 509. Okap valide. Peyi m papi mawozo. Ekip, ekip, ekip. Nou la pou 9 è boul. Paske solèy la ale. Antouka n ap fete, n ap byen fè la. Yo rele m Jimmy Danger. Pou tèt sa li vle pou pèp la mande pa pwosperite. 20 000 dola se non. 15 000 dola linèt. Minou chéri. Manman cho, hein. Aye, bon, bon, hein. Sote kòt. Biggy Rocket, Biggy Detay, fè lòbèy, kale kò w, hein. Ay, ay, ay. Woy, woy, woy. Ay, ay, ay. Koupe, koupe, koupe gato a, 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 koupe gato a. Cheri vini m ba ou, ba ou, ba ou, ba ou kado. Ba ou kado, pran kado, ouvè kado, achte kado. Cheri vini m bay, voye, voye. N ap jwe pou kèk èdtan, afè pa nou, men cho. Come on, everybody. H-A-P-P-Y-B-I-R-T-H-D-A-Y. Kisa l fè? Happy birthday! Ok, e n ap jwe pou yon zanmi e yon frè. E yon moun ki renmen nou. E nou renmen l tou, e staff sa a ki se staff mwen. E Kèkèt, e Kèkèt nou la pou New Jersey lakay mwen la. E nou gen Kèkèt, nou gen tout imaj 509, nou gen Okap Valide, nou gen PM Papi Mawozo. Sa se afè pa nou, sa se ekip pa nou, moun ki renmen nou tou, nou renmen yo tou. E antouka, mwen menm se kòman m fonksyone. Depi w renmen m, m renmen w. Pa e kaka bèf m ye mwen menm. M di nèg yo sa klè sa la. E Jimmy Danje kaka bèf li ye. A m pa gen foli byen a moun mwen. M se yon gran nèg deja, m travay. Lè afè m pa t bon m te nan djaz. E sa k fè m pa dakò moun ranse avè m. M se grenn nèg. M pa, la m lage cho peyi a la. Nou lage la, wi. Cho peyi a la, la nou la pou 9 è. Mwen m se grenn nèg isi la. M se kaka bèf m ye. Pa janm gen foli byen a moun. E m pa bezwen byen a moun tou. Moun pa ka fè anyen pou mwen. Menm madanm mwen k ap fè m dous, m konn fè 2 mwa m pa m pale avè l pandan mwen menm kay avè l. Pou m montre w kijan m dwòl. Madanm mwen k ap fè m dous, k ap souse tete m chak swa, m ap kriye kou ti bebe, woy manmi, kite l la. Yeah. Madanm mwen k ap fè m dous chak swa, m konn fè 2 mwa Kebèk la m pa m pale avè l. Pandan l ap souse tete m, li konnen m renmen sa, l ap souse tete m, m ap rele ay manmi. M konn fè 2 mwa la m pa m pale avè l. E pa, m pa gen foli byen a moun mwen menm. Kisa yon moun pral fè m mwen la? Kisa yon moun ka fè pou Jimmy Danger? M gen kote m dòmi. M rezoud pwoblèm grangou m. Kisa yon moun ka fè m mwen la? E lè m fè pou yon moun tou fè m mwen. Ou pa fè pou mwen, m fè pou ou fè m mwen. Moun pa fè m mwen. Ok? Yo rele m Jimmy Danger. Pa gen figi moun pral achte isi. S on gran nèg mwen ye. M s on gran nèg k ap fè yon cho. Jodi la m deside chanje chèn. Ou wè m antre m achte 2000, e kon m achte 200 000 dola chèn. Jodi a la m deside m di m p ap met chèn, m p ap mete fo chèn ankò. M antre la, m achte 200 000 dola chèn, m met nan kou m. M gen 200 000 dola chèn nan kou m la. Sa vle di pa gen figi moun pral achte isi, moun pa ka fè anyen mwen ankò, m gen kote m dòmi, m rezoud pwoblèm ni dòmi m ni manje m, m pa bezwen moun mwen menm. Ou pa dwa bezwen moun non, men m pa gen foli byen a moun, moun pa ka itil mwen merd. Ok, yo rele m Jimmy Danger, m se yon gran nèg k ap viv. E kaka bèf m ye menm. Yo rele m Jimmy, m se yon kaka bèf, ak grenn mwen m byen. Yeah. Ak grenn mwen m byen. M pa gen foli byen a moun, moun pa ka fè yon merd pou mwen. E kaka bèf m ye, ok. M di nou sa, si nou pa t konn sa, m di nou sa jodi a la. Jimmy Danger kaka bèf li ye. Ok. E ak grenn mwen m byen. Nou pa ranse avè misye a la. Antouka rapid nou p ap kanpe cho a la. Nou pral pase nan pwomosyon la rapid rapid. N ap kite pwomosyon, n ap pase nan mèt cho. E de mèt cho rapid la epi m lage cho peyi a la. N anvayi lemond la. Mete granmoun sou nou, cho peyi a lage. Aristide peyi a, Rockstar peyi a, men cho peyi a, men cho mond lan. La banm fè 2 kout diw la, li trè enpòtan la, jodi samdi nou lage cho peyi a la. 1500 moun kole. Madanm mwen kap souse tete m konn pa byen avèl. Madanm mwen kap fèm dous. M konn fè 2 mwa m pa janm pale avèl. M konn fè 2 mwa nan kay mwen la m pa janm pale a madanm mwen non. Madanm mwen kap fèm dous wi. Men kiyès, figi ki moun m pral achte ankò la? M nan djaz ankò? E lè m te nan djaz afè m pat bon? E lè m te nan djaz m tap touche 250 dola, e de m te, lè sa m te gen foli byen a moun. Bon kounya m pa gen foli, m pa gen foli ankò. Bon kisa moun pral fè m mwen la? Kisa moun ka pote m mwen la? Kisa moun ka fè mwen m pa ka fè pou tèt mwen? E 200 000 dola chèn m sot achte jodi a la. E 200 000 dola chèn m sot achte. Yo rele polis mwen jodi a la. Jodi a la yo ban m, yo rele polis mwen. Yo di kiyès misye ye? On ti nèg tèt grenn ki vin achte 200 000 dola chèn. Epi m kanpe. Kòmsi mwen, y ap rele polis. Yo mande m ID, m pa vle bay ID. Epi, ou konnen, m ap trip. Men ID sèf, epi m kanpe m ap gade yo. Epi m ap ri. Ou konnen blan, kòmsi kounye a, ou konprann byen sa m pral di a la wi. Kounye a, yo wè ti nèg tèt grenn. Kòmsi yo wè se yon ti nèg tèt grenn ki debake la, ki vin achte chèn, epi, polis! M al nan mòl la, m bloke mòl la, e polis devan polis dèyè wi. Kiyès misye ye? On ti nèg tèt grenn. Epi yo konn sa m, epi m di Ayisyen m ye. Epi pou m monte m imilye yo wi, epi m rale kap mwen, epi m rale Ayiti m ba yo. M di Ayisyen ti nèg tèt grenn. Ti nèg Peguy-Ville sot nan, grandi anndan Bristou. M fyè de mwen. Se pa djòlè k ap fèt la. M fyè de Jimmy Danger. Y ap mande m Ayiti, bagay kòmsi m rale kat mwen. M bay kat mwen, yo di kiyès misye ye pou l gen tout kòb sa sou yon kat. Rele polis, mòl la sèk y ap epi m kanpe, m ap gade, epi m kanpe m ap gade. Linou cheri! Ouvè kò w manman, ou gen cho, ou gen cho cheri. M poko menm kòmanse cho a la, men jan sa ye la, e konsa jodi a la, m bloke peyi a. Kisa yon moun ka fè mwen m pa ka fè ak tèt mwen? Yo rele m Jimmy Danger ok, relax. Yo rele m Jimmy Danger. M pa gen foli byen a moun. Ok? M di nou sa deja. M pa gen foli byen a moun. E kaka bèf m ye ok. Si nou pa t konn sa m di nou sa jodi a la. E Jimmy Danger kaka bèf li ye. M pa gen foli byen a moun. Kisa moun ka fè mwen m pa ka fè pou tèt mwen? Kisa yon moun ka fè mwen m pa ka fè l pou tèt mwen? E kaka bèf m ye ok. Yo rele m Jimmy Danger ok. 200 000 dola chèn, epi m bloke mòl la la. Polis epi yo debake, epi ou konnen y ap gade m sou aparans. M renmen sa lè m debake yon kote, y ap gade m sou aparans. Èske misye gen 200 000 dola vre? Kiyès misye ye? Epi annik rale, epi lè m wè polis debake, epi annik rale, m bay ID, m bay kat mwen, m di ban m chèn. M di ban m chèn, mete chèn nan kou sa peyi a. Epi kounye a, ki ap gade, oh, I'm sorry, I'm sorry. M di non, kite sa. Klè, don't worry, don't worry about it. Don't worry about it. Yeah, it's me. Alò la tou ap joure bagay, m di don't worry about it, it's me. E mwen! E mwen! Rele polis pou m gen kòb sou mwen. Kòb legal. Antouka, rapid rapid la, n ap rantre nan pwomosyon rapid, pwomosyon se kle l ye. E n ap rantre nan pwomosyon rapid, apre sa n pase nan mèt cho, apre sa n tonbe nan detay isi a la. E pa de koze gen isi a la. Yo rele m Jimmy Danger. E mwen k ap pale isi. E mwen k fè cho isi. Mwen, poukisa yo rele polis la? Kòmsi yon grenn dread, epi kiyès misye ye, yon ti nèg nwè ki debake vin achte chèn. Ou gentan rele polis, epi m ap ri nan kè m, m ap ri. Ap mande Ayiti, mesye Ayiti, epi mwen te tèt frèt. Mwen te tèt frèt. Bagay konsa l ye, man. Bagay konsa l ye. M te razè lè m t ap jwe nan djaz, lè m te nan kay, Disip, epòk sa m te razè. Men la m pa ka razè ankò. M fè vi m m ap travay. M gon cho k gen 2 zan la pou m ta razè toujou. Hein? M gon cho la k gen 2 zan la pou m ta razè toujou e mwen k pi chè nan pwomosyon la. Pou m gon cho la k gen 2 zan la pou m ta razè, m ta gen pwoblèm 200, 300 mil dola. 400 mil dola. Pou m ta gen pwoblèm sa toujou, m t ap tiye tèt mwen isi monchè. Lè kòmsi lè m ap ouvè kò ap ranse, m ap gade yo. Epi kounye a m ap achte figi m, kounye a m ap imilye yo. Yeah. M se yon gran blak. Yo rele m Jimmy Danger. Yon blak, m se yon gran blak. Yeah. Antouka, manman pitit mare vant, ann lage cho peyi a la. Nou pral rantre nan pwomosyon rapid rapid la. Jan sa ye, pwomosyon se kle. Jan sa ye. E jan sa ye la. Pwomosyon se kle l ye. N ap rantre nan pwomosyon rapid e Jalouna Diva Salon. Se lè pou al kale tèt ou, al jwenn rasta, al jwenn lenlen, mete granmoun sou nan 853 North 10 125 Street, e Florida 33161. Se lè pou kale kò, se lè pou fè lòbèy. E pa bliye rele nan nimewo sa, 786 413 87 77. Ala cho gen reklam papa. E pou sa nèg yo vle tiye m. E pa bliye nan lakou Boston, ou menm ki pral kraze, ou menm ki èpòt, w ap pase mizè, ou vle yo vin chache w, rele Jean Guito, n ap vin chache w nan èpòt la, ou menm ki pral nan maryaj, batèm, kominyon, restoran, ou gon nouvo mennaj ou pral manje avè l, rele Jean Guito, n ap vin chache w kote w ye a, nan ki otèl ou ye nan Boston an, e n ap vin chache w. Rele Jean Guito nan nimewo sa, 857 251 e 75 22. Ala cho gen reklam papa. E pou sa nèg yo vle tiye m. E pa bliye Decorby Autosel nan lakou Miami, swa Lendal la, la nou pi bon. Nenpòt machin w ap chache a la, w ap jwenn li nan Junior Clovis. Rele Junior Clovis n ap ba w machin. 954 552 28 83, 954 338 08 20. Ala cho gen reklam papa. E pou sa nèg yo vle tiye m. Antouka, solisyon peyi a la, nan lakou Chili se Altatour Turismo e Travel Agency. E nou pi bon nan lakou Chili. E ou menm k ap achte tikè, ou pral Brezil, nenpòt kote, moun ki Ayiti, kote ou prale a, se la pou ale nan agency sa a, nan Altatour Turismo, e nou pi bon nan lakou Chili. Se la pou ale, nou gen Rejan, nou gen Noldy, nou gen Madam Wit, e nou gen 5 ti konsèy, e nou pi bon nan lakou Chili. Rele nan nimewo sa pou fè tikè pou kale kò w, pou fè lòbèy, 569 e 30 e 30 e 72 e 71 29, 569 98 e 90 94 94. Rele nan adrès sa a, e Bandera 818 Santiago, e Centro, lokal la se 17 ak lokal 31. Ala cho gen reklam papa. E pou sa nèg yo vle tiye m tan wi. Antouka Grace Luxury Boutique mete granmoun sou nou. Boutik la pral ouvè la nan lakou e nan lakou e nan lakou nan lakou Boston. E la pou jwenn tout dènye mak yo, se la pou kale kò w. E pa bliye Grace Luxury Boutique e www.graceluxuryboutique.com, se la w ap jwenn tout dènye mak yo, se la pou fè lòbèy, se la pou kale kò w. Rele nan nimewo sa 774 257 77 76 e 702 516 08 01. Mete granmoun sou nou, rekreyasyon na tounen talè, lè m lage cho peyi a. Antouka, men pwoblèm peyi a la, men pwoblèm, men palan. Bon sa se espedisyon ta fè nan mounda m. Bon kounye a m ta wè m ta pran Disip vin jwe bal pou m. Disip rale kòb ba Gazzman vin ranse nan figi moun. Mwen bon Similò m pa janm dòmi non. E pa de dosye m gen la non mesye. Antouka dosye sa yo pou dimanch m pa ka lage yo jodi a. Antouka n pral rilaks antouka ann chofe e Santo Domingo Caribbean Festival. Sal li ba nou n ap mare l pou ou menm tout non travay ap imilye w rele ougan Ouzèl ou menm tout men benchans rele ougan Ouzèl n ap mare tout moun pou ou mete tout moun dòmi anba kòd. Gwo ougan e pa ougan blofè e pa ougan k ap bay moun manti non bon ougan li rele ougan Ouzèl. Ou menm k ap chache benchans nan lakou nan lakou nenpòt kote w ye a rele ougan Ouzèl l ap travay nan telefòn. E grenn ougan la k lage moun nan prizon. Ougan Ouzèl m te gon zanmi m la k nan prizon penitansye la. Misye soti san l pa konnen. La misye bò isi a la kounye a la. Gras a ougan Ouzèl wi. Ou menm la k gon moun nan prizon, ou menm la k bezwen benchans, ou menm la k bezwen mawon gason la, rele ougan Ouzèl. Ou menm lè w gon nèg ki kòmsi ki pa ka kraze, ou gon lòt nèg k ap kraze w, ou pa vle l konnen, rele ougan Ouzèl. Mwen k ap pale mesye. E pa voye moute isi a la. E pa voye moute l ye. Ou menm lè gon vye nèg la ki pa ka kraze, k san bann, k ap ba w pwoblèm, li gen lòt fanm deyò, rele ougan Ouzèl l ap mare l pou ou. Si vye Shabba pa t vòlè, vòlè dwòg sa, si Shabba pa t sou moun, m t ap fè ougan Ouzèl travay pou li. Si vye Shabba pa t sou moun, m t ap fè ougan Ouzèl travay pou Shabba wi. Men antouka, rele ougan Ouzèl nan nimewo sa, 215 954 71 50, 267 235 73 35. Ouvè kò w, kale kò w, men cho peyi a. Antouka, man pitit mare vant, e la n p ap kanpe la, e n ap kite Philadelphia, e n ap travèse la. Nou gon lòt pastè k ap vòlè afè moun wi. Nou gon pastè k di l gen biznis ba l pèpè. Misye vòlè kòb fi a la. Fi a kriye de ren dlo de ren larim wi. M ap pale a fi a la, fi a ap kriye wi. Bon m prèske di fi a m ap voye kòb la fè l kado wi. Paske tèlman fi a ap kriye la. Nèg Indiana k ap vòlè kòb moun konsa wi. Kounye a pou vi abitan ke sot Chili. Kounye a pou vi abitan sot Chili ap vòlè kòb moun nan peyi a. Koze papa. Kounye a nou kounye a nou wè si nou pa kale zye nou kounye a kiyès k ap leve nou, kiyès k ap vòlè kòb nou nèg ki sot Chili. Nèg ki sot Chili pa menm tande anglè menm, nèg yo pa menm pale anglè, nèg yo pa tande anglè. Kounye a kiyès k ap vòlè kòb nou nèg Chili. Nèg ki sot Chili, vye Dave la k vòlè a la, foli pwomotè sou moun sa, ti masisi sa. E Chili l soti wi. Vye Dave sa nan lakou Indianapolis la la. E Chili l soti wi. Kounye a l vin vòlè kòb moun Indianapolis. Ti masisi foli pwomotè sa la. Vye vòlò sa la. E Chili l soti wi. Kounye a nèg sa yo sot Chili, y ap vòlè kòb moun nan lakou Indianapolis. Antouka fyè kriye, deran dlo, deran lari. E vòlè m ap vin a nou nan semèn nan la. E vòlè sa a, m ap vin a non l pou nou. Antouka, nan Indianapolis nou gen Gaël ki se mèt cho sa, ouvè kò gade kò, bèl atis chaje talan. Nan lakou Indianapolis nou gen Clifford Chancy ki se mèt cho sa, pitit gason mwen, mèt cho sa nan lakou Indianapolis, ouvè kò gade kò. Ti vòlè, gon ti vòlè radyo machin, m wè tèks mwen k rele Djoubou One, vye vòlè, vye vòlò sa, foli atis sa, o wi, monchè, fanm, ki te mele bounda m fanmi w ap gade m, ak fanm ou lan, m konn manje kay fanmi w? Ou gon fanmi lèd sal. Ki te mele bounda m yap gade m. O wi fanmi m ap gade w. O kiyès ou ye? Yo konnen w? O wi wap pale de mwen. Kiyès ki konnen w Djoubou One? On vye chen sal ou ye. Wap vòlè radyo machin lakou New Jersey la. Kiyès ki konnen w nan nan wap vòlè radyo machin nan Elizabeth. Ki moun ki konnen w? Konnen w on vye chen sal ou ye. O wi wap site non m. Chen. Sot la chen. O wi yo pa konnen w. O wi wap site non m. O wi. Get the fuck out of here man. On vye chen sal yo pa konn non, epe pou ta peye m site non, oh wi monchè wap site non m, oh wi fanmi map gade, oh wi fanmi map gade show a, on a site non m, kiyès ki konn non map site non lan? Ti chen sal vole sou moun, al manje atè chen. Frape bounda w oubyen grate bounda w atè a 3 fwa pran sant li. Oh vye chen tankou yo menm konn ou menm, oh wi wap site non m, kiyès ki konn non chen sal? Foli atis, manje atè. Antouka nou pap kanpe, nou gen Gama ki se mèt cho sa nan lakou nou Jersey la, nou pap kanpe, manman pitit mare vant men arisid peyi a, men to peyi a, e mwen k to peyi a la, nou pap kanpe. E la rapid rapid, ayayay mesye, fòm met zanno m wi, zanno m ap tonbe. Ok, oh oh, m toujou di, e lòt bous ou dwe wi, mwen lè m pral kraze m pa tann limyè non, ou wè. M pa wè tou a non epi m foure l nan tou a. E la m bat nou wi, eksperyans. Lè zanno m tonbe la m foure l nan tou a wi, sa se eksperyans wi. Zanno li k tonbe la m foure l nan tou a. Epi m konn tou. Zanno m tonbe la, m mete l devan, nou wè zanno sa tonbe, m foure l nan tou a. E sa menm m pa bezwen limyè. Ban m blakawout, ban m nenpòt bagay, m ap foure l nan tou a. Ay m fè vi m nan tou mwen menm. Nou wè sa k fèt la? Zanno a tonbe la m foure l nan tou a wi. M rale l m mete l nan tou a. Ay m konn tou byen. M fè vi m nan tou, m konn tou. E klap m foure l nan tou a. Ay ti misye djòl anpil menm. Antouka rapid nou gen kèkèt nan lakou Nou Jersey la k ap fete ki se pitit gason m. E la rapid nou p ap kanpe. N ap rantre nan lakou Miami la rapid, n ap kite New Jersey, n ap rantre Miami. E staff, nou gen staff di yo sa, nou gen Ti John pitit gason m, e nou gen Boule Mansann. M mande Bondye m pèdi tout sa m posede, pa kite m fache isi a la. Timoun sa n kidnape a la fò n lage l, m'en kiyès ki pran l, m'en kote l ye, mesye tonnè boule Mansann la, demen la fò timoun nan lage. Oubyen lendi la, fò timoun nan vant nan men manman n. M fin pale isi a la. Antouka rapid rapid an Ayiti nou gen tout imaj 509 ki se mèt cho sa, nou gen Okap valide mèt cho ouvè kò n kale kò nou, an Ayiti nou gen Rolex nou pap kanpe Didier Fanfan la nou pap kanpe rapid rapid. Chè la 200 000 dola chèn yo mande m kiyès m di son ayisyen m ye. Sa vle di m pa gen anyen ak ayisyen. Nan peyi sa lè yon nèg chwazi bandi konn nèg sa bandi vre paske tande byen nèg sa k fè gwo zak sa nan kou Montréal la yo gentan pran vòlè a wi. Vòlè sa k ranse k tiye moun nan kou Montréal la la. Yo gentan pran vòlè a la. Pa gen jwèt nan peyi sa. Pa gen jwèt nan peyi sa. Depi w fè dezòd y ap met men sou ou. Vye vòlè sa la. Yo gentan met men sou vòlè a nan lakou Montréal la. W ap tire moun nan gwosè peyi sa. Ou pe ou viv byen w ap dòmi byen. Kounye a yo pral mete w nan prizon la. Yo pral fè masisi avè w. Yo fin fè masisi avè w epi y ap depòte w. Kounye a ou pral rayi tèt ou la. Kounye a ou pral kounye a se nan gang pou w antre. Kisa w te fè nan peyi sa la gen foli gangstè. Men bon valè moun ki fè m mal m pa tiye yo. Ki moun m pral m pa vin isi m te vin fè mechanste non mwen. M pa vin isi m te tiye moun non mwen. Bon valè nèg ki fè m mal la, m ap gade yo nan zye m ap gade yo. Ki te mele m, y ap mouri pou kont yo, men chen sa yo mwen menm. Kounye a panse m pral depòte moun isi la, vin gen foli bandi, vin gen foli gangstè la, oh wi m se gwo, non jamè. On peyi lè w fè 1 an yo pran pou 2. Kounye a kounye nan peyi 1900 moun kole. 900 moun kole isi a la. Antouka, ann pran dosye New Look. New Look ki te rantre nan lakou Sendomeng la, ki fè gwo bagay. New Look ki t ap byen jwe last night. Antouka, New Look, New Look t ap byen jwe. Avan n pran New Look, ann pran dosye Klass. N ap pran dosye Klass T-Vice. 2000 moun kole. N ap pran dosye Klass T-Vice. Ki djaz gen ankò la ki te jwe la? Nou gen Klass ki te jwe, Klass T-Vice, nan West Palm Beach. Ki djaz ki te jwe ankò la? E Klass, T-Vice te jwe. Ki djaz ankò ki te jwe la? Nou gen ki te jwe. M pa sonje menm. Ban m kite pou.